Roger on the beat. Sa gen la Records Music. Pou li mwen konpòz fado, fanm sa li fè m on ewo. Depi lè m ne se pi gwo kado. Fanm sa se li ki konble mwen, e se li k merite mwen. Pou li mwen prè pou m janbe dlo, janbe dife atè, paske pou mwen l son meyè. Pou l ou mèt rete n desann nivo. Pou li yo mèt rele m mawozo. Pou li m prè pou m pran kout kouto. Ban m di w, m ap tann ou la byen lontan. M tèlman prese, so m gen yon randevou. Se jis ke m tèlman fache menn paske l konnen m ka fè l ti randevou a, m ap tann. Fò met lòd sou misye, ou pa di misye met boukou nan lari a, w ap kwaze avè l. Nèg la frape l byen fò menn. Mèsi bro, mèsi. Dakò, misye ap fè yon good job tou la. Aprè sa. Wi, konsènan bagay nou te pale a menn, m bezwen w di m kisa l ye egzakteman. Paske m vrèman pa gen ide menm. Se yon tezon m pa konn kisa. Monchè, fò nou te ka fè ti pale a. Ou konnen lè se jèn ou ye, gen yon seri de jan ou pa ka fonksyone menn. Ou konprann sa m di w la? Ya, m panse se jan ke m di w an. M pa gen anyen ki m ta fè. Sa vle di, m pa ka pale avan biwo a, m sipoze fè yon apèl la jis pou m pale. Men ou ti bezwen menn. Dyalòg la li te vrèman, vrèman enpòtan pou n fè menn. Paske ou konnen w se zanmi m. Ya, m zanmi depi lontan monchè. Si m wè w nan yon move pozisyon, m pa ka kite w menn. M oblije fè tout sa k nesesè pou m mete w nan bon wout la. Sa vle di nan sitiyasyon w ye a, li vrèman konplike pou ou. Sa m vle di pa la, ou rive nan yon moman, bon, se kripto la di w papa kòm. Non, ou mèt pale monchè, se poze pa. Rive, sa ye, ou rive nan yon moman menn fò ou fè yon chwa. Fò w fè yon chwa nan vi w. Sa vle di m gen yon ti taktik tou piti m ap ba ou, ou pral detèmine antre de moun yo. Kiyès k ap kenbe w e kiyès ki p ap kenbe w. E se. Ban m di w yon grenn bagay. Nou zanmi depi lontan, pa vre? Bon bagay konsa. Monchè, nou zanmi depi lontan, frè. Se vre m gen de mennaj nan vi m, m renmen tou lè de. Fè yon ti kanpe la. Ya, m ap fè yon ti kanpe w la. Ok, ann pale. Ou gen de mennaj nan vi w, pa vre? Tande m byen. M gen de mennaj nan vi m, m renmen tou lè de. Sa vle di, m pa vle al kite youn, epi sa m kite a pou li ki renmen m tout bon vre. Ou imajine w si toutfwa m kite youn, epi sa m kite a li te renmen m tout bon. M ap pèdi sak, m ap pèdi krab, pa vre? La, m konnen w ka ede m baz. Eskize bòs la, eskize bòs la. Fò w rele aprè bòs la. Premyèman, men sa w ap fè. Epi, w ap wè m rezilta sa. On bagay konsa. Sa k pase menm sekirite? Èske misye konn konsa deja? Monchè bòs, mwen se premye fwa mwen wè bòs konsa. Kisa w fè la? Ki demach ou fè deja? M pa fè okenn demach paske m pa gen misye, mwen se jis pou mwen madanm misye men. Ou gen nimewo? M gen nimewo monchè. Ann ale, ann ale, ann ale. 43 43 83 83 49. 49. Mwen te bezwen pase pa byen pou. Kiyès pa byen nan? Madanm misye a. Tèt mwen cho la menm. Wi alo? Se Baby? Zanmi bòs Janou a. Ti bòs la grav, ti bòs la grav menn. M vin la m wè sekirite a la avèk misye la sanble pa twò byen non, m pa konnen èske w ap ka rive jwenn nou kounye a la. M ap swe men premye fwa sa rive papa. Met cho, met cho, enpòtan, enpòtan, m pa konn si w ap gentan jwenn li vivan non paske li trè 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 grav la. Ebyen depeche w, depeche w. Jan bòs sa di mwen men. Ya. Mesye, sa ti gason te genyen? Hey, bon, mesye pa jwèt. Sa pa bon menm jodi a non papa. Ou pa gen nimewo lòt la tou? An lòt ti bagay la, m gen nimewo sèt wi. Ou pa ka trete madanm bòs ou ti bagay, ann ale, ann ale, ann ale. Bon, bon, sa bon, bon, bon. Ann ale sekirite, ann ale. 21 21 32 32 04 3. 04 3. 3. Ou mande Kòman, kòman sa rele? Santia. Wi, alo. Sa fè 18. Alo? Santia? Fa, an, Fara, wi. Mouche m rele w la, se Bòs Jano m vin kote l la, la m wè sekirite a nan difikilte. kite m pa konnen si w ka rive lakay la paske misye pa twò byen non. Timoun yo bon, mache pouse, mache pouse. Bòs la pa. Non e sekirite a k ap pale la, e li menm k ap pale konsa la. Sa w ap fè, sa w ap fè, w ap rive? Epi kite zanmi yo pou de twa minit oubyen w ka vin avèk yo tou, paske l pa twò, m pa kwè w ap rive jwenn li vivan non paske l pa bon menm. Sa m ap fè non. Ebyen depeche w, depeche w. Dakò. Bagay sa grav anpil bagay bòs mwen. Yo di m parazit la pa byen, si l te ka bon l ta pito bon. M ap fè je m byen chèch ankò. Se kilè ki gentan prepare se? Ou pa bezwen konsole w, konsole w. M konn sa w pèdi, m konn sa w pèdi. Ah, konsole w, konsole w sekirite, konsole w, konsole w mèt la. Sa w wè e vre? Madanm, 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 Non sa e madanm, e madanm, e madanm bòs la. Madanm bòs la? Wi. E pa pwoblèm tande. Sa w wè a baby, sa w wè a. Madanm, men mò madanm. Bòs la mouri, bòs la mouri baz. Bòs la mouri. Parazit la mouri, li byen bon. Kòman parazit la madanm? On parazit mouri sa sa fè? E pa mennaj ou? On bòs ki mouri parazit madanm. Parazit li ye. Se Madanm li deja mouri, li deja mouri, li deja mouri, li deja mouri. Madanm pa rele madanm, pa rele, pa rele madanm. Poukisa figi di sa menm ap pran di la? E la fè di non. Sa m tande anpil bri. Se jan se jan maryaj yo tande a, yon kote nou se pou paske ah sekirite poze w. Gen rara isit la, gen rara la, gen rara. Sa n gen nou fè makak konsa? E pa mennaj ou ye. Sa se mennaj ou sèl la m te gen. Yon parazit mouri ke l mouri fini. Sa n gen nan fè makak konsa? Sekirite m konnen w pèdi. Mezanmi nou fè twòp makak devan m nan la. On plen kwen mouri mete l nan mòg nou fini ok. Sak plen kwen madanm? Ap enève m la wi. Pale avèl non, pale avèl non. Pa pale avèl. Mwen konn sa m fè la. Ey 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 nou fè twòp makak la. Bagay la mouri pran al mete l nan mòg. Ok bagay la mouri pran al mete l nan mòg. Pale avèl pou mwen. Pale avèl pou mwen madanm Jeannot. Pèdi zanmi m nan. Pale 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 pale. Menm lè menm lè l pa t itil pou ou, men mwen menm, menm lè m konnen l te ansanm avè w, ti Sina, m konnen l te ansanm avè w, men m pa bliye tout sa, tout sa l te konn fè mwen, m p ap janm bliye yo. Eh bon, m poze w ti kesyon pa lave, pandan w ap fè. Pito l te endikape l te la. Pito l te endikape l te la. Eh pa lave, bon m poze w kesyon. Pandan w ap fè je chèch la, sèl li menm ou te genyen? Wi, sèl li menm m te gen, men m konnen l te gen yon tou. M te konnen l te gen yon tou, ti Sina. Bon m rele yon lòt nèg. A mwen la e fim dyab n ap jwe devan m nan la. Epi se se fè makak la wi, se se fè makak la. Madam, madam, madam. Madam, madam, silvouplè. Pa, pa kole kò w sou li. Pa, pa, pa. Ou pa bezwen li, li pa vle pran ankò. Ou pa bezwen li, li pa vle. Kalme w, kalme w, kalme w. Yo gen moun yo, yo gen sa yo. Li pa vle pran ankò, madam, madam. Pa fè makak. An reyalite Farah, m pa t mouri vre. E sorry pou tout komedi sa. Oh! Patwon! Patwon! E m panse jounen jodi an, an prezans nou, nou ka wè kiyès ki renmen yon moun pou pwofite l avèk tou yon moun ki renmen yon moun pou lanmou nan kè l li gen. Ban m di w yon grenn bagay. Jodi a m santi prezans tout zanmi m yo. Men ou pale twòp. Pa t renmen m vre. Se pa t kesyon de pale twòp. Li di w parazit. Sa yo gen la, gade eta yo. Mwen pa ka sa, nou fè twòp bas. Ban m di w, ou wè misye? An reyalite, misye pa sekirite m. Misye se nèg ki nan ofis mwen, lè m pa la ki resevwa moun pou mwen. Nan ti makèt m al fè sekirite a, se paske m te vle alèz avèk tout anplwayè ki anndan an pou m te wè kòman y ap sèvi, kòman yo resevwa kliyan yo. Men se te biznis pa m. Pèsòn anndan an pa t konnen si biznis la se pou mwen. Men tande byen. Ban m di w yon grenn bagay. M pa t janm panse ke ou t ap tann se lè m monte pou w avè m. Ou pou mwen vrèman, an reyalite. Epi w te bezwen. M panse w te avè m antanke yon moun ki renmen yon moun, nou te fè yon lanmou de kè, kòmsi ou menm ou te avè m, mwen m te avè w, nou te fonde yon fwaye. Ou te tande wi. Bon, bon, mwen rele nonm mwen. Ou wè misye? Misye se big patnè m. Nèg ki jere tout bagay anndan Plaza a, se Ou pa t konnen. Li crazy la. Si w konnen Full Dose Records, se misye ki an chaje de tout bagay sa yo. Se Plaza papa m, se yo menm ki fè mizik, fè tout gwo mizik w ap tande, Fantom, lòt mizik, ki fè tout bagay sa yo, se pou mwen. Men m te eseye mete m nan yon nivo menm jan avèk tout moun pou m te ka viv, pou pèsonn pa t konnen ke m te gen yon mwayen pou m te viv. Gatotès. Li gou! Jodi a m ka remèsye big patnè m pou fè yon gwo travay. M ka remake tout moun, sa misye se vi m, se li ki jere tout lajan m genyen. Ou pa t panse! Li jwe wòl sekirite m. Ou pa t panse sa! M te chwazi fè sèn komedi sa yo avè w jis pou m te ka wè èske w renmen m. Men an reyalite, moun ki renmen m nan li pa menm. Leve tèt ou. Ou pa sanwont pa madanm. Parazit! Ti cheri mi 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 m te konsa k rele w, ou pa fè ti sikatris. Sa va tou pa Oh sa sa k gen la? Sa k gen la? Ale, ale cool. Sa k gen la? Sekirite! E poko fin pale non. Sekirite. Banm di w. E se fò kanmenm madanm, ok? Malgre m te gen nou 2, m te chwazi toujou avèk nou 2 a. Men malerezman. Sista! Ou pèdi. Ah, sista! E ou pèdi lèd. Alaba. Sa fè m mal. Malgre tout zanmi m t ap ban m konsèy, m te bezwen kòmsi. E m te gen 2 mennaj, m pa t janm konn ak kiyès pou m te fè vi m. Men pou jounen jodi a, se li k pral devni madanm mwen. Gade yon kout pik. Ayayay! Ay men sa. Sekirite. An chen yon mons. Pow! Babe, se te yon plezi pou mwen jodi an pou m fiyanse avè w. M pa konnen si w pral refize m. Hey, sekirite jere manzè. Madam, madam. Babe. Madam. Poko. Babe. Madam, madam. Ou pa bezwen wont. Met manzè deyò. Met manzè deyò. Ok. Babe, non. Madam, madam. Ah, ah, madam, sòti. Lage m. Lage m non, sòti pou kont mwen. Lavi sa gen anpil sipriz ladan. An nou pa renmen moun pou byen materyèl li posede. Tout byen materyèl ap vin aprè. Sèl fason w ka montre yon moun ou renmen l, se ofri l kè w. Ann kòmanse ba pou n monte wo, tan nou monte wo pou n desann ba. E trè ba.